Mwen te vini depi a 10 è di maten. Avyon an te gon ti pàn, sa lakoz ke se koulye a m rive. Men si nou te nan kè m, nou t ap wè jan m kontan. M tèlman kontan m santi m ta kriye. Men m te pwomèt Jo ke m ap mare senti m sere. M te pwomèt Jo ke m ap seche dlo nan je m. M te pwomèt Jo ke m t ap vin Ayiti pou m te ka kanpe bò kote nou. E se sa m ap fè aswè a la. Mèsi, mèsi. M ap remèsye nou tan pase la pou nou t ap ret pou mwen. Fò nou konnen ke m vin la, m vin chache yon sèl bagay, jistis. Se sa k fè m kontan pou m ka al reponn kesyon jij la. Pou m konnen ke ankèt la ap avanse e ke prezidan Jovenel ap jwenn jistis. Mwen vini avèk yon sèl bagay nan tèt mwen, jistis, jistis, jistis. Lòt jou m kouche, bra a tèlman fè m mal, m pa ka jwenn pozisyon pou m dòmi avè l. Epi m gade bra m di, wè, bra, kite w wè m desann Ayiti ankò. Kou m kòmanse plante kafe avè w, w ap refè. Donk, pral nan tout mòn yo, nan tout seksyon kominal yo, fò m ale pou m al kontinye plante kafe. Fò m ale pou m kontinye plante kakawo, kontinye plante yanm. Peyi a gen manje, fòk nou menm nou jwenn manje. Men fò m konnen tou, m ap di nou tou, lè m pral kòmanse fè sa, talè w pral tande, Martine Moïse te vòlè sesi. Martine Moïse te vòlè sela. Martine Moïse te vòlè lanmè. Martine Moïse te vòlè tè a, l al sere anlè. Sa yo p ap fè m pè. Pèsekisyon politik p ap fè m pè. Se nan tribinal yo m ap chita bò kot pèp mwen. Paske yo toujou di, lè pèp la gen pwoblèm, se bò kote l pou l kanpe. Lè pèp la gen pwoblèm, se bò kote lè pèp la se avè l pou kapab ye. Se sa fè m la aswè a. Men m ap di tout moun, mwen pa vin pou vanjans, mwen pa vin pou revanch, mwen vin pou jistis. Jistis pou prezidan Jovenel. Jistis pou prezidan Jovenel. Jistis pou prezidan Jovenel. Mwen kontan wè nou anpil. Mwen konnen nou la. Mwen konnen nou la depi maten. N ap kontinye sa. Men fò nou pa fè fò pou yo tande nou, e pa mwen. Se nou pou ap mande nou. Donk kontinye mande l paske se avè l pou nou gen estabilite. Mwen konnen nou la depi maten, nou t ap tann mwen, m pa ka kenbe nou pou pi lontan. Mwen kontan anpil ke nou te la ansanm avè m. Paske sa montre ki lanmou ke nou genyen youn pou lòt. Nou fè tout jounen ap tann mwen nan solèy. Nou fè tout jounen ap tann mwen lè m wè dlo a te gen lapli. Nou fè tout jounen ap tann mwen. Donk, mwen kontan, mwen menm tou, paske mwen la avè nou aswè a. Kòm nou konnen mwen prale, n ap tounen pou nou travay bon. Mèsi anpil. Gade, gade, gade.